Sa yo ye moun YouTube? Kòman nou ye? Sa yo ye, sa yo ye, ou konnen depi w di sa yo ye, se kalkil k ap kalkile. Jodi a, ou kapab wè nou an gran plan. Ebyen, pou n kapab kòmanse, se toujou. Mim, epi se. Love, kòm dabitid. Jodi a, nou vini ansanm avèk yon lòt videyo. Yon lòt videyo, yon diferan videyo. Ebyen, premyeman, anvan nou kòmanse nan videyo a, m ap remèsye tout moun nèt ki te, an jeneral, ki te chwazi abòne ansanm avèk chanèl nou an, epi a tout debat ke nou te fè, ki te bay patisipasyon pa yo, ki vin nan chanèl lan, ki vin fòme fanmi nan, n ap di nou mèsi anpil. Mèsi. Nou vrèman santi nou kontan anpil. Renmen nou anpil. Vrèman, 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 vrèman kontan. Paske nou chwazi fè sa. Nou chwazi vin nan chanèl Mimi Love la. Nou chwazi fè pati de fanmi nan. Epi nou kapab remake nou jis gen sèlman chanèl YouTube la ansanm avèk Mimi Love la. Trè byento nou pral gen, n ap kapab pale sou lòt rezo sosyo. Ebyen, jodi an kisa l ye? Tout moun ta renmen konnen, pa vre? Poukisa n la? Tout moun ta renmen konnen poukisa nou la. Ebyen, anvan nou kòmanse, se yon reyèl plezi pou nou menm. Epi nou santi se, kòman moun yo konn di sa? Nou santi se yon lajwa pou nou. Ok, nou santi se yon kè kontan pou nou menm, pou n kapab tann nou, pran pasyans, pou n kapab abòne avan ke nou gade videyo. Nou va eskize paske chak fwa, ben, m wè Malmè di abòne, m gen tandans a di abandone. Ebyen, nou va eskize m, se abòne sou chanèl lan. Anvan nou gade videyo, kòm dabitid, n ap pran ti tan pou n kapab abòne. Abòne, abòne, abòne. N ap kite nou fin abòne, epi n ap tounen. Baw! Nou tounen, nou tounen. Mwen espere ke tout moun, e menm tou espere tout moun fin abòne. Mèsi anpil davans, n ap di nou dèske w abòne. Epi abòne, like, pataje videyo, kite kòmantè. Kòmantè. N ap di mèsi anpil ankò. Gen anpil moun ki chwazi, ki abòne epi tou kite kòmantè, n a di yo mèsi anpil. Epi tout moun ki chwazi mande pou nou abòne sou chanèl yo an, nou fè sa. E ou kapab remake nou abòne epi nou tou kite yon kòmantè, nou fè konnen ke nou nan kay la. Dakò? Ebyen, poukisa nou la jodi an? Jodi an nou la pou yon bagay ki vrèman senp. Kisa li menm? 5 bagay. 5 bagay ki enpòtan pou nou nan telefòn. Se pa konsa menm? Ebyen, nou kapab gade 5 bagay ki pi enpòtan. Ki pi enpòtan oubyen ki enterese nou plis lè nou gen yon telefòn nan men nou. Ebyen, nou byen kwè ke nou kapab idantik, kite kòmantè nou si nou renmen, si nou konsa tou, pa egzanp, lè nou premye kenbe telefòn nou, kisa nou fè nan, kisa ki plis enterese nou, kisa ki plis enpòtan, pa egzanp, telefòn nan nan men w, pou n al gade avan. Menm kote telefòn nan ba w nan men w, ou tèt ou deja pwograme ke ou gen yon bagay espesyal, premye yon bagay ou pral gade sou telefòn ou. Ebyen, se sa l pral ye. Ak kiyès n ap kòmanse? N ap kòmanse avè w menm? Non, ou menm. Ebyen. 5 bagay ki pi enpòtan pou mwen. Kisa l ye? 5 bagay ki enpòtan pou mwen menm, ki enteresan oubyen tout bagay enpòtan, ki pi enteresan, pa egzanp, ki pi enteresan pou mwen menm lè yon telefòn nan men m. Premye bagay la, èske ou konn sa l ye? Premye bagay ki enpòtan pou mwen, se mesaj WhatsApp. M p ap kache di nou. M p ap kache di nou. Si m pran telefòn mwen, m louvri l, premye bagay m gade, menm ke yo pa kite notifikasyon pou mwen, fò m al gade. Fò m al gade si pa gen mesaj. Dèfwa, yo konn pa kite notifikasyon, men di moman ke ou ouvri mesaj lan, di moman ke ou louvri WhatsApp lan, ou klike sou WhatsApp, mesaj monte. Ebyen pou mwen menm, se premye bagay mwen gade si pa gen mesaj WhatsApp. Men. Ok, mwen menm, premye bagay ki pi enpòtan pou mwen, nan, ki pi enterese m, ok, nan telefòn mwen. L ap toujou gen pwoblèm ansanm avè m pou sa. A chak fwa, li toujou ap kouri dèyè m. Epi depi l wè m pran telefòn mwen tou, li toujou ap kirye epi wè kisa m ap fè. E premye bagay la se, m mèt gen mesaj, m poko enterese a mesaj la, se jis gade status. Nou kapab remake, bagay ki pi enpòtan pou ou menm se stati. Stati. Oh! M vrèman renmen l, menm mwen m pa konnen sa k fè m sa. M te mèt gen mesaj, m jis pa sou mesaj la, se lè m fin gade, tankou m ka gentan gade youn epi m al nan mesaj, men fò m fin gade tout nèt. M p ap kache di nou, se pa pa egzanp pou gade yon stati. Se pou l gade tout nèt pou l pase. Pou l pase nèt, nèt, nèt. Li te mèt gen nenpòt sa l ap fè. Li te mèt gen nenpòt sa l ap fè. Se swa l ap fè l oubyen stati ap pase. Fò l gade tout stati yo nèt. E pa mande Bondye pandan l ap gade stati an pou entènèt la ta bay pwoblèm. M nève. Ok. Ok. Dezyèm bagay ki enterese m lè m gen yon telefòn nan men. Dezyèm bagay la. Dezyèm bagay ki enterese m, pase nou pral wè. Se mesaj ankò sou bwat telefòn mwen. Mesaj sou bwat telefòn mwen. Premye, apre m fin gade WhatsApp, se yonn nan bagay m al klike sou li, se sou bwat mesaj mwen sou telefòn mwen. Poukisa? Ban m eksplike poukisa paske gen, pa egzanp gen moun ki ka toujou di konsa, ah bon kisa bwat telefòn nan gen sou li, kisa nimewo bagay sa se WhatsApp, kounye a Messenger, bagay. Non. E paske e mwen menm, pa egzanp m gen plizyè bagay, pa egzanp gen kote m konn al konpoze, e oubyen gen aktivite m konn ap fè sou entènèt la ke m mete telefòn mwen, le pli souvan moun sa yo konn voye mesaj pou mwen. Se sa ki fè, pa egzanp, m ka t ap fè yon rechèch. Pandan m t ap fè yon rechèch, yo mande pou m kapab mete email mwen, nimewo telefòn mwen. Just m mete nimewo telefòn mwen. Epi sa fè, depi m pran telefòn mwen, premye bagay m al la, dezyèm bagay m al ladan se mesaj sou bwat telefòn mwen. M byen kwè bagay sa, li vrèman enpòtan pou mwen. Sitou si m ta va wè gen yon mesaj. Jis pou m konnen kiyès ki voye l. Si se yon fakilte, si se bank, kèlkeswa sa li ye a, m ta renmen konnen. E ou menm? Mwen menm, dezyèm bagay ki enterese m sou telefòn, se jis al sou Facebook, gade kèk bagay, tankou nou konn jwenn plizyè bagay ki enteresan sou Facebook, m jis ap gade. Bon, sa m pran tan m ladan pou m gade. m gade. Apre sa m fini, m jis gade. Oubyen, e yon bagay m renmen fè, tankou, m pa renmen, m jis renmen gade sèlman. Se pou di byen tou ke se pa sèl stati WhatsApp. Se stati Facebook tou. Se tout kote gen stati nèt. Tout kote gen stati nèt. Se tout kote gen stati nèt. Sa vle di, depi m monte sou WhatsApp, premye bagay ki enterese m se stati. Depi m monte sou Facebook tou, e m toujou renmen al gade stati vrèman avan ke m gade rès bagay m gen pou m gade. Ok. Twazyèm bagay pou mwen ki enpòt, ki enterese m lè m gen telefòn nan men m, ki se notifikasyon Facebook. Yonn nan bagay ki enterese m anpil lè m pran telefòn mwen, epi m wè plizyè notifikasyon, m wè plizyè, ouff! Apre m fin fè 2 lòt bagay yo, pa enkyete w, m pral klike sou notifikasyon e pou m gade chak youn an youn. Se sa twazyèm bagay ki enpòtan pou mwen, notifikasyon Facebook. E ou menm? Ok. Bon, gen yon bagay ki enterese m anpil, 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 m jis pa wè ki plas pou m bay. Tankou m te ka bay premye plas la, men sa k fè m pa bay premye plas, paske se ladan m pral pran tout tan m nèt. Tankou lè m lakay la pou kont mwen, Love al travay. Depi m lakay la, se la m pase tout tan m. Avan m manje, avan m fè nenpòt bagay, benyen. Sa vle di, m konn benyen jis bò inè. Se pa fòt mwen. Se jis YouTube pran tan m, sa vle di m ap gade videyo nou yo, tout moun nèt. Sa vle di depi m gentan ap gade videyo, m wè yon videyo ki enterese m, bon, m la pou m gade tout rès yo. Sa vle di, pou jounen an, si m te gentan ap gade w deja, depi m te wè yon bagay ki enterese m, m mèt konnen m ap fin gade w nèt pou jounen an. M pa janm gade moso. Depi w wè se mwen k ap gade videyo, m pa janm gade moso. M toujou gade tout. Tout nèt. Ebyen, katriyèm bagay ki enpòtan pou mwen lè m gen telefòn mwen nan men m, jan m sot di an ki se te twazyèm bagay pou li, YouTube. M pral di nou kòman, paske m renmen eklèsi. M pral di nou kòman. Pa egzanp, premyeman, YouTube. Fò m ale, m al gade konbyen moun gen ki abòne sou chanèl la. Epi tou, depi yon moun lage yon nouvo videyo, depi w lage, depi, pa egzanp, YouTube voye notifikasyon an pou mwen, depi m wè se yon nouvo videyo, m potko te gade l, fò m al gade l. Sa vle di, m pa ka di m konnen tout youtubè, tout youtubè ayisyen. Men nou konnen. Men pa egzanp, tout sa pa egzanp Facebook, tout sa pa egzanp YouTube ap voye notifikasyon pou mwen, m gade tout videyo nèt. Dèfwa sa konn rive, m pa kòmante men m toujou kite yon like. Bay. Epi tout moun yo voye notifikasyon pou mwen yo, m byen kwè ke mwen abòne ansanm avèk tout. Sa vle di se katriyèm bagay pou mwen, YouTube. Defo sa nou genyen. Sa vle di mwen menm m gen yon bagay tou, menm lè Love te fè jounen deyò, konpitè a te nan men m, m fè tout jounen ladan depi Love vini tou, li gentan pran l epi mwen ni se bò kote l m ye pou m ap gade. Li toujou di konsa, depi maten w la avèk ou pa t janm enterese se epoutan e pa vre, m fin gade, jis li ka gentan jwenn yon bagay ke m pa t m pa t gentan jwenn pandan jounen an. Epi se moman li vin jwenn li mwen m toujou ap apiye bò kote l pou m gade. Men se jis pou m di pa egzanp, nenpòt youtubè depi pa egzanp nou dèfwa tou li pa konn gen plizyè youtubè ki pa ayisyen pa egzanp nou gade men le pli souvan lè youtubè ayisyen yo lage nouvo videyo nou toujou al gade. Nou toujou al gade, nou toujou kite like dèfwa nou kite like nou konn pa kòmante paske nou konnen gen dèfwa se yon ti pwoblèm tan epi ou tèlman ap kouri pou gade lòt bagay men nou fè anpil efò nou kite kòmantè kounya katriyèm bagay pou mwen. Katriyèm bagay se Instagram m panse se sa se sa se li menm fò m al gade kèk bagay paske. Lè nou lage yon ti bout bagay tankou gen gen youtubè ki toujou lage ti bout bagay, epi nou toujou ap gade. Wi, nou toujou ap gade sa yo. Sa vle di li katriyèm bagay pou nou. Ebyen, senkyèm e dènye bagay ki enterese m lè m gen yon telefòn nan men m, nou ap konnen kisa l ye. Ah! Konbyen moun nou gen ki abòne? M te di l deja. M te di l deja. Oh, depi l ap gad, depi l gentan pran telefòn li oubyen laptop la, li toujou ap di, men konbyen moun nou gen, men konbyen moun nou gen. Sa vle di, li pa pa gade menm. Sa vle di. Mwen kote m pa enterese a gade, se li k toujou ap di m sa m pa enterese menm. Sa vle di. Paske m tou di se pou m ta gentan monte deja, jis. Ni sou YouTube, epi mwen gen paj Facebook mwen ki se Master Love ke nou kapab jwenn bon mizik ladan l tou. M toujou ap gade èske m gen nouvo moun ki rantre sou paj mizik mwen an. Dèfwa tou m gade sou YouTube mwen an. M gen yon lòt channel ki se Master Love. W ap kapab jwenn tout mizik m lage nèt. Si ou bezwen al tande mizik yo, ou ka just klike Master Love sou YouTube epi w ap jwenn mizik yo. Epi pa bliye abòne, kite kòmantè. Yeah, se sa ki enpòtan pou mwen. Senkyèm bagay e dènye bagay ki enpòtan, ki enpòtan, ki enterese m tou lè m gen yon telefòn nan men m. E ou menm? Senkyèm bagay la m panse, sa ki enterese m nan telefòn, m renmen pale nan telefòn tou. M te ka pran sa pou senkyèm, paske jis. Wi, se yon bagay ki enterese w, ou renmen fè apèl. M renmen fè apèl, m jis renmen pale. Tankou, m gen yon zanmi m depi rele m se 2 zèdtan, tankou, m te mèt ap gade videyo n ap pale. Li toujou ap di m konsa, kisa k ap fè bri konsa? M di, ah, videyo m ap gade, bagay. Epi lòt jou li di m konsa, mezanmi, nou gen apeti medam pou nou pale. 2 zèdtan, nou fè ap pale nan telefòn. Sa vle di, tout bagay sa yo ki enterese m lè telefòn mwen nan men m. Ok? Se te dènye bagay. Ebyen, n ap di tout moun nèt k ap gade videyo sa, kite yon like, e abòne sou chanèl lan si w poko te abòne, epi pataje videyo yo, ede nou anpil. Nou santi nou satisfè anpil de nou menm, pa egzanp, chanèl nou an se yon nouvo, nou te di l deja ki se yon nouvo chanèl, nou vrèman satisfè de nou, pou moun ki abòne, moun ki pataje, waw, nou vrèman abòne, men pa janm, moun ki kòmante tou, mèsi anpil, tout moun nèt, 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 nèt. E si ou se yon moun k ap gade videyo sa, ou se premye fwa ou antre sou chanèl la w ap gade videyo sa, pa bliye abòne, n ap di w mèsi davans. Sa vle di ou gentan gen yon mèsi pandan ke ou poko abòne. Ou poko menm abòne. Abòne sou chanèl la, pou n kapab kreye fanmi nan, pou n kapab rive pi devan. E anplis tou, nou wè gen anpil moun k ap kite kòmantè, nou poko fè videyo sou yo, just nou bezwen pou plis moun, opinyon plis moun, pou gen plis moun idantik nan kòmantè yo, epi pou n kapab fè yon videyo, pou n pale de sa moun yo vle konnen pou nou pale. Ebyen, se pa wè nou pa wè demand yo, se pa wè nou pa wè mesaj yo, men nou jis ap di sa, se nou bezwen pou plis moun reyaji, epi pou n kapab fè videyo. Ebyen, n ap di mèsi anpil pou ou menm. Nou ta renmen plis moun wè. E mèsi anpil pou ou menm ki te pran tan w pou gade videyo sa. Mèsi anpil, mèsi anpil. Kisa w ap di la? Di nou èske w te satisfè de videyo a? Epi, n ap prale, n ap vini avèk yon pou yon lòt videyo. Ciao.